ekrit e televize, pou n derape yon gwo aktivite nan zòn metwopolitèn nan. Non sèlman nou pitit Desalin, nou pral mete plizyè sant pou konbat kowonaviris la nan tout peyi an. Men an menm tan tou, nou pral aspèje tout kote popilasyon an ap frekante yo, lopital yo, pòs polis yo, mache piblik yo, gwo magazen yo. Answit, devan radyo, devan televizyon yo, kote ki gen stasyon bis yo, nou pral aspèje tout kote sa yo. Nou p ap itilize ni klowòks, ni lòt eleman. Nou pral itilize yon pwodui ki vrèman enpòtan, ki se safi. Nan ka sa a, pa rapò pwoblèm mwen menm pèsonèlman ke m genyen, yè swa, moun antre lakay madanm mwen, yo tiye yon bòfrè m ki responsab tout bagay pou mwen, pou fanmi nan. Gen youn nan frè l ankò ki te lakay la, jiskaprezan nou poko wè l. E te gen yon kouzen l lakay la tou ki pran bal, li nan lopital Milo a. Pa konsekan, atak sa yo, sa pa ka entimide nou. E nou fè alizyon tou a sa k pase Milo, legliz katolik Milo, yon gwo moniman pou peyi an. M ap fin pale la a, m p ap fè pakou yo, m pral antre nan Nò rapid. Pou m al wè fanmi yo e pou m al konnen sa k pase egzakteman. Nou poko akize pèsonn moun. Men, sa pa di pou otan, atak n ap resevwa la yo, pou nou abandone peyi an, pou nou abandone pèp ayisyen an. Ke bon tan, ke move tan, malgre gen difikilte, n ap la. E sa fè m te pase vin salye moun sa yo, ke nou ba yo kas pou yo mete nan tèt yo, nou ba yo kach nen, nou ba yo jilè, nou ba yo linèt pou yo mete nan zye yo, nou ba yo ponp pou yo al aspèje yon seri de kote, e nou mete yon dizèn pikòp a la dispozisyon yo pou yo ka fè deplasman. Nou pran plizyè machin dlo tou, nou mete deyò a pou n lage pwodui a ladan l, e se dlo sa yo pral itilize pou aspèje yon pakèt kote. M te di avan aktivite an derape, nou te envite laprès pale ekrit e televize pou n te vin di yo pitit Desalin pa ka lage peyi an paske Leta pa pran responsablite l. Aksyon nou yo, nou vle yo depase Leta. Aksyon nou yo, nou vle montre se pa aksyon politik, men se aksyon sitwayèn pou n fè solidarite nou avèk pèp ayisyen an. Kòm gen yon medsen nan Pitit Desalin ki travay sou koze sa a, m pral ba l yon ti tan pou l pale, pou l di nou egzakteman poukisa n ap fè gwo aktivite sa a, paske sa pa domèn pa m, nou, se enfliyans nou ka jwe pou n jwenn materyèl, pou n chèche lokal, oubyen si n pa gen lokal, pou n mete yon lokal kanpe, pou n ede sitwayen yo. Nan sant Milo a, nou pa pale de sa. Gen plizyè moun ke nou gentan trete nan Milo. E gon dènye moun ki la Milo, ki soti lakay yon prezidan. M pa bezwen di ki prezidan. Sa vle di, se yon travay nou ofri tout moun, e m te deja di sa, nou pa bezwen konnen si se Aristide, nou pa bezwen konnen si se Akra, nou pa bezwen konnen si se Boulos, nou pa bezwen konnen si se Apèd, si se Martelly, si se Lamothe, si se Jovenel. Tout moun ki gen pwoblèm, nou vle akonpaye yo nan moman an. Se sa k fè, nou, nou pa Leta, men nou pa t ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la a. Pèp ayisyen, m te vle sèlman vle pale avèk nou jodi a, e m pral abandone aktivite sa yo, m pral antre nan Nò rapid, paske yo frape m nan kè. M pa ka di ki moun, m pa akize moun, men yo frape nou nan kè. Men m te deja konnen gen de wout depi w pran, w ap peye sa chè. Kèlkanswa moun mouri, kèlkanswa nou viktim, diskou a gentan fè wout li, pa gen moun ki ka kanpe l ankò. Se libète ekonomik n ap chèche, se delivrans peyi a n ap chèche, se entegrite n ap defann, se otodetèminasyon n ap chèche. Pawòl sa yo lè n t ap pale yo gen moun ki pa t kontan. Jodi a nou wè. Men nou malad, nou viktim. Moun ki kwè depi yo malad yo te ka kouri pran avyon, yo pa kapab. E sa k fè nou di tout moun, peyi a se pou nou, fò n fè solidarite pou n kapab mennen peyi a e an menm tan pou n konbat kowonaviris lan nan moman sa a. Laprès pale ki te televize. Prezidan, konbyen moun nou mobilize? Konbyen jou l ap dire? E nou mobilize 200 moun, 200 jèn fanm ak gason ki gen jilè sa yo, ki gen tout materyèl sa yo ki sou mwen an. Nou prale aspèje anba lavil lan, aprè nou pral Petyonvil e n ap desann Dèlma jodi an, 3 kote. Jedi, n ap Kwadèboukè, n ap twouve nou tou nan zòn Taba. Vandredi, Tomazo tou, vandredi, nou prale Kafou, Mayani, Leyogàn. Aprè nou pral voye materyèl tou Site Solèy. E aprè, nou pral voye materyèl nan tout depatman yo, nan 10 depatman peyi yo, s on fason pou n kapab, tout kote popilasyon frekante, nou pral aspèje yo, netwaye yo, dezenfekte yo. Se yon fòm de prevantiv n ap fè pou n kapab evite plis dega. E nou konnen tou, Leta se li ki mèt kesyon an. Men menm si Leta abandone nou, Moyiz Janchal, nou pa ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la jodi a. Mèsi tout moun. Volontèman, wè se pa nenpòt ki materyèl. Materyèl ki modèn, materyèl kabann modèn, vantilatè. Bon, lè n te pale de vantilatè menm, s on fòm, s on materyèl lè moun nan pa ka respire pou yo itilize pou li. Gon ansyen senatè k ale Valerio Canès, li tande m ap pale de vantilatè, l achte 20 vantilatè lakay Valerio Canès pou van. Li pa konprann sa podyab. Nou, lè nou di sa. W ap pale de kiyès? M p ap nonmen non. Materyèl sa yo, se materyèl ke nou resevwa, men nou pa vle bay sousou. Ok? O moman opòten, n ap di, èske se yon peyi ki ban nou yo? Èske se yon moun? Men ann atandan, li revyen nou de dwa pou n poko pale de sa. Mèsi laprès pale ki te televize. N ap ba Doktè Garcia, aprè gen Mireille ki pral fè yon ti pale avèk nou. Ye nan o nivo enfrastrikti, sa vle di nou pa gen lasante, nou pa gen anyen. E lè w gen yon pandemi k ap fè raj enpe patou atravè lemond, Lèzetazini pliye, Itali ajenou, e nou menm Ayiti, si nou menm nou pa pran desten nou an men, nou pral konte kadav pa milye, paske 12 janvye te ban nou yon sinyal, nou pèdi 300 mil moun. Men si w pale yon timoun an 2015, ki fèt an 2015, ou mande l kisa k 12 janvye a, l p ap konnen l. Ebyen menm jan tou, lè te gen malarya, te gen kanpay sa ki te lanse avèk doktè François Duvalier avèk Pierre. Men jounen jodi a la nou menm, malgre avèk fèb mwayen ke nou genyen, nou menm nan Pitit Desalin, n ap frape pou n wè kijan nou ka kolabore gouvènman. Kounye a la pa gen afè de opozisyon, pa gen afè de gouvènman, se peyi. Paske lè w gade Donald Trump ki rele Joe Biden, li pale ansanm avè l, ebyen nou menm opozisyon an nou menm, ni pouvwa an plas la tou e nou met tèt nou ansanm, se yon sèl fanm nan nou genyen se Ayiti. Se pou n degaje nou pou sa k pou fèb yo, paske lè w ap gade katye Lasalin yo defavorize, pa gen anyen, pa gen dlo, pa gen anyen. Sa di se nou menm ki pou rele, pou n lanse operasyon zewo kowona a, nou p ap pran, nou p ap bay. Èske nou te resevwa deja fòmasyon pou nou manipile materyèl sa yo? Wi. De fèt, travay sa li menm li pote fwi paske operasyon te gentan kòmanse nan Mòn Èkil avèk yon seri de jèn. Epi, Ti Desalin li menm li repran inisyativ la, n ap fè l enpe patou atravè le peyi. Depi samdi nou la, n ap fòme moun, nou gen fòmatè yo la. Nou gen dè sipèvizè tou, epi nou divize nou an ekip de 10 pou n ka degaje nou pou n frape. Ki bò nou prale? Nan ki zòn n ap pral fè operasyòn? Bon, jodi an n ap fè zòn metwopolitèn nan nèt, paske nou gen ekip Dèlma, Taba, Site Solèy ki la ansanm avè nou, Petyonvil tou. Aprè, nou gen pou n epapiye atravè Kwadèboukè, paske nou gentan voye dè demand bay tout mè yo pou yo ka adere ansanm avèk aktivite a. Donk kisa nou pral fimije? Se espas piblik, enstitisyon piblik, kisa yo ye? Espas piblik, tout moun ka frekante. E mwen menm tou, pandan m nan kamera laprès, m ap lanse yon mesaj avèk tout komite katye yo. On moun ou gen aparèy ou ka sponsorize jèn bò lakay ou, ede pitit Desalin li menm fè travay la. Paske pitit Desalin li p ap ka rive nan tout rakwen, nan tout kote pou l fè travay sa pou ou. Pandan pitit Desalin ap fikse gran aks yo, nou menm, antanke bayè de fon ki gen antrepriz kèlkonk, ede jèn bò lakay nou pou n ka mete brigad sanitè sou pye paske se nou youn ki pou voye je sou lòt. Paske jounen jodi a n ap fè apèl avèk yon sèl bagay ki se solidarite. Donk avèk dlo klore, kisa n ap mete nan dlo? E pwodui n itilize a se yon pwodui ki rele Safi. Li fèt nan yon laboratwa Michigan. Sètadi se pa yon pwodui kote ke ki ka bay pwoblèm aprè. Paske klò la li menm, lè w fè itilizasyon an twòp, li devlope kansè. Men pwodui Safi an li menm, depi w respekte dòz yo, tout bagay ap that's ok. Ok, ou se kiyès? Mwen menm mwen se James Stanley Athus, responsab resous imèn. Nan kisa? Nan kisa? Nan Konadec. Sa Konadec ye? Konadec la li menm li se òganizasyon ki twouve l anndan platfòm Pitit Desalin. Sa l ye? E defini l pou nou. Se Konbit Nasyonal pou le Devlopman Dirab. Nou pa tande, men kanmenm nou la, nou dans les villes de province, n ap kontinye travay la pou n ale jiskobou. Ou ka tande tout bagay yo, e nou gen yon pwogram pou nou asfèje e non sèlman kapital la, men tout peyi a, e estasyon radyo, epi lè stasyon dotobis, e jan w konnen l lan, Pitit Desalin detèmine, se pa politik di lan sèlman ke nou fè, men sosyalman, nou kwè ke avèk kesyon kovid 19 lan, e nou menm nou santi ke nou p ap janm ka lage popilasyon ayisyèn nan pou kò l, e n ap akonpaye l. Men antretan, n ap di tou, e avèk atak ke nou menm nan Pitit Desalin n ap sibi, ou ka wè kesyon Okap la, Milo a, kòman e kesyon yo, nou konprann byen, yo pa tire wòch sou mango vèt, se sou mango mi yo tire wòch. Sa p ap enkyete nou, sa p ap fè nou fè bak tou. Dayè, yo atake n a maintes reprises, yo konnen n, men youn nan bagay ki fè kè n kontan, se ke popilasyon an konprann. Popilasyon an kwè ke nou dwe goumen e pou n ale jiskobou e pou nou libere peyi a. E tan an pa twò long, ti tan k rete a li trè kout e pou nou menm nou arive fè sa popilasyon an reve e nan men nou an pandan bèl lirèt e nou detèmine. E nou p ap fè bak, m panse ke nou di kondoleyans avèk fanmi Moïse lan, Jean Charles lan, e ki viktim nan Nò, e n ap di a popilasyon an pou yo rete veyatif, e kesyon kovid 19 lan se yon reyalite ke l ye, men menm lè gen blofè e o sen di pouvwa ebyen ki ap pwofite de kovid 19 lan pou yo kapab fè bè yo, nou konn se nan sa yo fò. Men sa ki si e sèten se ke nou kwè yon jou kou jodi an e Ayiti ap libere. Pou l libere se mwen menm, ou menm, tout sosyete a, tout près ayisyèn nan ki pou mete men eben pou nou libere l. Mèsi. Men nou pa tande w nan radyo Zenith ankò, èske se kanpe w kanpe nan radyo Zenith oubyen se radyo Zenith pa an fonksyon? Sa k pase? Li an fonksyon wi, e emisyon politik yo te fon ti kanpe paske te gon sitiyasyon ki prezante e kote ke lanmò pitit Rony Colin poko fèt e disi samdi, men aprè kwa n ap chita pou nou konnen kòman nou pral kontinye lit lan. Se yon lit ke l ye. Ok, kapab genyen yon koupi, gon ti pwoblèm, men pwoblèm yo pa ka rete etènèl.